Nèg nan foul lan ki di m pran kou ane sa. M ap tou di w sa, nèg ki gen kòb pa soufri, oke. Nèg ki gen lajan pa soufri. M gen lajan, m sipèsta. Fanm sa kite w, w ap jwenn yon lòt fanm. Oke? Met granmoun sou ou. Men, fòk ou gen respè pou madanm ou. Lè w gen pitit avèk yon moun, fòk ou gen respè pou li. Tout moun aji a emosyon, tout moun ka fè yon bagay ki pa sa. Men ou pa gen pou rayi l, ou ka rayi sa l fè, men ou pa ka rayi l paske ou gen pitit avè l. Oke? Madanm mwen rete fanmi m pou lavi. Oke? Men nou pa ka souf. Èske w wè Shabba nan lapenn? Nou wè m pa nan lapenn. Nèg a kòb pa soufri pou fanm, pa gen bagay konsa. Bon, Shabba. M gen lajan, m sipèsta. Shabba. Chak minit ou bay ki kanpe la, chak moman ou bay kanpe, ki kaka sa? Chak minit ou bay kanpe, chak fwa m ap jwe yon mizik, gon kaka k kanpe. M pa fout jwe konsa. Wowo, wowo djakout, granmoun dezòd. Wowo djakout, granmoun dezòd. Ou wè sa k pase la, e menm pwoblèm yo k ap pase la, oke cheri. Nou menm nou pa nan nivo sa pou n ap kraze konfrè nou, oke. Djaz sa ou konn sa, ou konn sa, ou konn Klass pa nan nivo sa. Nou p ap desann atè a konsa. Pa fè sa, oke. Pa fè sa. Ou se yonn nan nèg ki pi gran nan djakout e ou k toujou ap bay dezòd nan djaz la. Oke, pa fè sa, pa fè sa, l pa bon.